Baz divizyon sou travay. Divizyon sa a chita sou diferans sosyete a mete nan sa tifi oubyen fanm yo ka fè ak sa ti gason oubyen mesye yo ka fè. Sosyete a kòmanse diferans sa a depi nan travay y ap bay timoun fè lakay. Tifi lave, yo pase, yo fè manje, ti gason al nan jaden yo koupe bwa e y al ede nan fè travay latè. N ap jwenn tou tifi al vann nan mache ak manman l ak matant li ouswa ak lòt fanm elatriye. Ti gason al labatwa, l al sou lanmè ak papa l, tonton l elatriye. Se nan konsa sosyete a vin fikse ki kalite travay tifi oubyen fanm ka fè, ki kalite travay ti gason oubyen mesye yo ka fè. Kòm konsekans, n ap jwenn metye ki gen plis fi se kizinyèz, sekretè, enfimyè, pwofesè lekòl pou timoun. Metye ki gen plis gason se enjenyè, chofè kamyon, pechè, pwofesè nivo segondè ouswa nan inivèsite. Sou baz sa, nou jwenn seri metye sa yo moun rele metye tradisyonèl kote chak sèks gen okipasyon pa yo.